kritike. Se tweet prezidan yo k deranje w? Ou wè vwa m kòm kisa? M wè vwa a sanble yon vwa k fatige, yon vwa k kòmsi k pèdi somèy. Ah non, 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 ditou, ditou. Non, senatè a pale anpil, wi. Vwa a se vwa ki repoze e ke nou toujou gen yon lè nou dòmi, nou reveye, fè spò, donk nou toujou kòrèk. Sa vle di nou anfòm la? Ou konnen kòm militè, mwen toujou gon lè m reveye pou m fè spò le maten. Ok, ok, sa w di a enpòtan la. Ou wè tweet prezidan yo, 2 tweet yo devan je m la, m pa konn si w wè yo, m t ap li yo pou ou si w pa wè yo. Ebyen mwen wè tweet yo, men m pa konn si w te wè tweet pa m lan yè a. M wè w di w met prezidan an defi, men l fè l kanmenm wi. Non, men sa m te di, mwen te mete nan rankont li avèk jounalis etranje yo, ke e li menm, li Senatè, fon ti aranje w pou nou, fon mye pozisyone w pou nou. Èske w tande m la? Ann ale la. Wè, prezidan an te di a jounalis etranje yo ke li pral reyaji daprè la konstitisyon. Mwen te di prezidan an, piske mwen te okouran kòman l pral reyaji, m te mete l an defi pou l pwouve m par la konstitisyon e la lwa ke 2 tyè Sena a pwale. Wè, donk mwen menm, jodi a, mwen menm, defi a toujou la, paske prezidan an aji an gwo ponyèt, men l pa bay yon agimantè kote ke li di men atik konstitisyon, men atik lwa elektoral la ki fè ke se 2 tyè ki pwale. Mwen menm, mwen kwè ke nan tweet la, mwen te di, l'article 94.2, li di klèman ke e kondisyon eleksyon senatoryal yo, yo dwe etabli par la loi électorale. Lè n al nan lwa elektoral la, nan atik 50.3, li di senatè ki fè plis vwa a, sètadi senatè ki premye a, sètifika ki nan men m lan ki di ke m premye a, ebyen, manda l ap dire jusqu'au deuxième lundi de la sixième année de son mandat et à l'occasion d'un renouvellement ou une vacance. Donk, nan sans sa a, mwen te di mwen ta renmen ke prezidan ban m yon agimantè pou ke mwen menm, mwen ka di men sous ke prezidan an e genyen, sous legal e sous konstitisyonèl pou ke l pran desizyon. Jiska prezan, defi a la. Prezidan an senpleman anonse yon tweet e nou konnen ke tweet la, li pa gen valè legal. Mwen menm, mwen kwè ke pou nou, ekoute, c'est de la provocation, nou p ap pran nan pwovokasyon. Reyaksyon ap toujou legal, reyaksyon ap toujou demokratik nan leta demokratik, lè gon pawòl ki fèt konsa. Si se te yon arete, si se te yon ak vrèman ki te gen yon referans konstitisyonèl, nou ta di pou le moman, ebyen, men kòman e nou pwal fè rekou. Pou le moman, pa gen anyen ki mande rekou, piske se yon tweet, e nan tweet la, li senpleman di yon bagay ke prezidan an, ebyen, te di otreman lavèy, piske l te di li pral baze desizyon n nan sou konstitisyon. Kounye a, mwen menm, mwen ta mande prezidan an, kèl atik de la constitution et de la loi ki ede l pran li menm desizyon sa a? Aprè 2 tweet prezidan yo la, m ap pale avèk ansyen senatè Latortue, ou menm sa w di tèt ou, a senatè a m ap pale la a? Wè w poze kesyon. Ekout, m te di nou sa deja. Si se pou le contenu du mandat, mwen te gen 2 pouvwa ke m panse ni lejislatif ni egzekitif ki echwe. E nan sans sa a, se ta taboula rasa. Men si se sur la durée du mandat e ke genyen on tan ke CEP a te bay apre eleksyon an, asanble a te valide senatè sa a pou on tan, la durée du mandat c'est de 6 ans. Men ekout, ou wè mwen menm, e Romaens, pa gen on lè de 2012 a 2015 m pa t senatè, men pèp Latibonit toujou rele m senatè. Mwen senatè yo. Men se on tit onorifik. Se on tit onorifik, menm si w pa senatè, y ap rele w konsa. Non, lè yo di m rele m senatè a, menm si gon senatè an fonksyon ki vini, se mwen menm. Ay, senatè Latortue? Ki te Alo? Wi, ou la, ann ale. Ou tande m la? Wi, anfòm. Mwen di menm si gon prezidan, on senatè an fonksyon ki vini, se mwen y ap vin jwenn kòm senatè. Paske se on bagay ke yo konnen yo bon mwen. Yo bon mwen e menm lè m pa ladan l, yo atache avè l e yo mande m kontinye defann yo. Donk sa vle di ke mwen menm moun ki pou rele m senatè a, li se moun Latibonit e yo toujou rele m konsa. Se moun Latibonit yo tou rele w.